Mwen menm pitit, poko nan bagay renmen non. Kounya l vin banm konsèy pou m kite l epi mwen renmen mari m. Mwen renmen pè. Pou l vini la depi se lè l vin met bouch li nan afè m la gade m ap mete l deyò tankou chen. M pa nan rans. Mwen pitit ou konnen m son bèl ti fanm ou pa wè sa? Bon, sa k gen la frè? Ah, ou konnen, nou poze menn. Lakay la m ye la ye menn. Ah, ou konnen. Li la, l ap fè degoutan menn. Sa k gen menm, fò n ta kwaze jodi a menn, paske sa fè lontan menn. Ah, men ok. Wi, bòs mwen, nenpòt jan m ap rive sou ou nan kèlke minit la. Ah, monchè, gen bagay pou nou pale, monchè, gen bagay pou nou di, frè. Hein? Ah, monchè. Cheri, nou ka pale? Èske nou ka fouti pale? Bòs mwen, n ap fè ti pale, n ap fin pale pita menm. Gon moun ki vin anmègde m la. Oh, kòman vin anmègde w la? E madanm ou k ap pale avè w? Oh, cheri, imajine w cheri, m ap pale a yon moun, èske w konn sa moun nan ap di m? M pa bezwen konnen, se madanm ou m ye. Cheri, èske m ap tande? Kòman, m pa konprann. Cheri, rete. Tande, èske w ka di m kisa w ye pou mwen? Kòman sa cheri? Ou wè m nan apèl, bebe? Menm kote nou apèl, si m bezwen pale avè w, se mari m ou ye, se nòmal. Fò w ban m atansyon. M pa konprann ou menm nan kay la. Ah cheri. Ban m vag tande. Kòman m pral ba w vag la? Fò w di m kisa m ye. Ban m vag tande. Di m kisa m ye pou ou. Antoulèka cheri, menm pou mwen menm poze sanw tande pase cheri m non apèl, ou pa konn ak ki moun m ap pale. Mwen m pa bezwen konnen, sèlman mwen vle pale avè w paske m wè gen. Ok cheri, ok, ou vle pale avè m. Kisa w ap di m la? Mwen m ta bezwen konnen kisa w, ban m chita pou m pale avè w. Chita. Di m kisa w ap di m la. Ou konn kisa m ta bezwen konnen, kisa w ye pou mwen menm? Tankou ou menm manman baz ou pap kite? Kite, bon m la pi rèd pitit. Bon antoulèka map pale ansanm avèk w la, yon nèg m renmen map tann la pitit. Jan w tande a pitit. Lòt semèn nan n gen pou n antre, bon se kò m pral prepare, m la pi rèd. Kisa manman baz, ou pap kite w menm. Kite! E ou menm pitit, pale m non de chili w la. Mwen menm se sou do m pote sa mwen menm. Ah Mwen menm m achte machin sou tèt chili yo. Hein? Wi pitit, ou konnen m se yon bèl ti fanm, ou pa wè sa? Ou wè lè m ap mache, lè m ap mache chili pitit, anfen. Enben kanpe pou mwen pitit. Men mwen, men mwen, ou konnen m se yon bèl ti fanm, men mwen. Bon si w te rete menm, kòman w t ap ye? Oh oh! Mwen menm gen pou m retounen la pitit, bon chili t ap mete m cho pou m tounen la. E vre? Wi. Hey! Humm. Di m non pitit, pale m de ou menm. Kisa m ye pou ou? Wi. Kòman kisa m ye pou ou? Paske lontan ou pa t konsa avè m, ou pa t ban m atansyon. Arèt zebedis tande papa. M pa di w jere vi w m ap jere vi m cheri. Enben pa gen pwoblèm menm si. Cheri sa w ap di m nan m pa konnen m jere vi w m ap jere vi m. Pa gen pwoblèm, m pa ni avè w. Ou pa ni avè m. Ou mèt ale kote w prale a. Cheri gade gade. Sèlman m te vle pale avè w, m wè w sòti pou bat mwen, pa gen pwoblèm ou mèt ale. Mwen menm pitit, m poko nan bagay renmen non. Manman baz ou konnen m pa gen chans nan bagay sa yo pitit. M ap tann moun pa m nan pitit. Ou konnen m ap jwenn moun pa m nan, m ap tann. Antoulèka pitit pran beton an pou mwen menm m ap tann lè pa m nan rive. Bon, MC, ban m di w yon bagay. Wi, m ap koute w. Cheri, ban m di w yon bagay cheri. Ou wè tout sa m ap fè a, se paske m renmen w. Si m pa t renmen w, m pa t ap fè l cheri. Èske w wè sa m di w la? Si yon fi pa renmen w, l pa ka fè jalou pou ou. M jwenn w ap pale nan telefòn, m pa konn si pa yon fi w ap pale, m pa konn, se nòmal, mari w pa pale nan telefòn, m pa konn kiyès fò m mande mari m. Si yon fi m t ap pale, sa ta fè? Oh! Men se madanm ou li avè w. Cheri arèt, arèt sa. Jere pou m ap jere pou m ok. E vre? Antoulèka m pral soti la cheri. M ap vini. Pa gen pwoblèm cheri. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Ou mèt ale cheri, ou mèt ale, men pòt la la. Men yon sèl bagay m ap di w anvan w sòti, demen si piga w regrèt. Regrèt kisa? Non, ou pa bezwen konnen. Sa yo konnen kisa w ka regrèt. Ou mèt ale cheri. Cheri, ok, ou mèt ale. M ap vini, m ap ale. Ok, pa gen pwoblèm. Pa di m pitit, w ap rete fè grann nana? Non, m pa di w m ap rete fè grann nana, men mwen m ap tann jou pa m nan. E sa m Nan tann, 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 bat pou pa tounen pou atann. Antoulèka manman baz, ou okipe manzè k ap di w konsa l p ap pran nèg la. Antoulèka manman baz, m p ap rete non mwen menm m prale wi. Oh, ou gentan ale? M rete wi. Enben ok, n ap wè yon pwochèn fwa. Yon pwochèn fwa manman baz. W a veye. Enben ok. Se sa medam. E sa m ap veye medam. Dakò. Dèfwa, lè w gen yon moun avè w, pou k ou vle pran l pou timoun ki ret avè w, fè l sa ou vle, di l sa ou vle. Chita, fon ti chita cheri, fon ti chita. Di m non, sa k ap fèt? Oh, cheri, ou konnen nou la. N ap swiv. Kòman bagay yo ye menm? M parèt la, m wè mari w deyò a, m mande mari w pou ou, jan l reponn mwen, se ke se yon bagay ki pa twò alèz. Pitit o, bagay yo anpil. Lè m te fèk a misye, misye pa t konsa. Men kounye a m pa konprann misye, m pa konn si se lòt fi misye genyen. M pa konn si se zanmi k ap pran tèt li, mwen m pa konprann anyen. Paske misye pa ban m atansyon nan kay la menm, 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 menm. Misye te renmen m, mwen misye, m pa konprann, se pale di avè m, vire tounen selon telefòn, m pa konprann misye. Èske w wè sa m di w la? Ok. Yon ti konsèy m te ka ba ou, si w wè nèg la ap chache lòt fi, menm chache yon lòt nèg. Mèsi sè m pou konsèy la. M pa renmen sa cheri. Oh, e ki konsèy w te vle m te ba ou? Mèsi cheri, m pa vle konsèy la paske m renmen nèg mwen, m renmen mari m. Mwen renmen l. Ebyen li menm si l pa renmen w. Non cheri, mèsi pou konsèy la. Mèsi, mèsi, mèsi. Si w ka pran yon lòt bagay avè m, pale yon lòt bagay avè m. Pa pale avè m pou m kite mari m. Ben mwen ti konsèy sa m te ka ba ou. Non, mèsi cheri. L ap fè, l ap fè, l ap fè, l ap fè, l ap fè tenten sou ou, kite l pou yon lòt. Lavi pa fini non machè. Oh oh. Men Yolanda cheri, dat m byen avè w, hein, ou konnen m renmen mari m kounye a e konsèy sa w pot mwen? Non cheri, ou pa ta ban mwen. Epi lè l te renmen w nan m t ap ba w bon konsèy pou li men kounye a li pa renmen w ankò. Wi, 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 mèsi, mèsi pou konsèy ou cheri. Epi tou jan l reponn mwen deyò a m deja wè se yon bagay ki pa alèz li gen anpil, li pa renmen w ankò. Chache yon lòt moun. Se mwen k pou konnen si mari m pa renmen m. Ou pa ka vini pou sot kote w soti pou vin kraze relasyon m a mari m. Mwen k pou dekouvri sa. Men machè si w vle fache, fache men ti konsèy sa. Non cheri m pa fache men mwen m pa vle konsèy la. Ou mèt ret avè l cheri. Ret avè l pou kò w. Ok. Aprè de jodi cheri si w vin lakay mwen ou ka pale avè m pa antre nan relasyon m a mari m paske m renmen mari m. E mwen k pou dekouvri ke si mari m pa vle m. A si l vle m. Mèsi. Ok. Mèsi anpil cheri. Dèfwa, lè w gen yon moun avè w, pou k ou vle pran l pou ti. Pa dat m ap ba w pawòl cheri, poukisa w pa vle asepte? Sa k pase di m nan? M poko vle asepte. Enben poukisa cheri? Kè m poko pèmèt mwen. Kè w poko pèmèt ou cheri? Non. Bon m renmen w cheri, w ap fè tchòbòl chouchou, sa k pase? E vre w renmen m? Anpil, anpil. Oh. Fò w fè kou w konnen pou fè bagay yo cheri, di m non. Ok. Di m n ap fè bagay yo, sa w di? M poko di w, m ap panse. Poukisa, poukisa, di m non cheri? Non. Paske m wè se yon bagay ki trè enposib. Oh. Lè m renmen yon fi, m pale avè w pou w di m non. Fò w esplike m poukisa w di m non. M ka. Sa w wè nan mwen menm ki pa bon an, w ap eseye di m li cheri. M ka poko di w. Oh, grenn bon. Oh, sa k pase? Sa k fèt menm, bòs mwen? Sa k gen, papa? Salut, demwazèl. Bonswa, mesye. Oh, sa k pase menm? Ah, ou konnen bòs mwen nou la. M pa wè w lontan non, papa. Ah, ou konnen bòs mwen. Monchè, bòs la, bagay yo terib. Wi, kòman, bagay yo terib, bòs mwen. Kòman bagay yo ye? Kòman madanm ou ye? Ah, madanm sa w pale la. Depi semèn pase, manzè ap ban m yon pakèt pwoblèm menm, tèt mwen fè m mal menm. Mwen antoulèka menn, m regrèt m fin deplase mwen jès. Oh, sa k pase? Di m non, di m non, di m non sa k pase non. M pa ka soti, m pa ka, m pa, anfen. Men on sèl bagay m ap di w. Egal, men konsèy m ka pot pou ou. Antouka cheri, poukisa w vin kote m la? Bon se zanmi w mwen ye, m pase wè w epi w ap mande m poukisa m pase wè w, poukisa m vin la. Kesyon sa pa kesyon pou poze m antanke yon zanmi mwen ye pou ou. Kounye a fache w gentan fache poutèt konsèy sa m ba ou a. Antouka cheri, ou pa vin wè m non, ou vin mete nan vi prive m ak mari m. Lè ou ka vini pou vin pale yon bagay serye avè m, wa vini. Men pa vin mete nan lavi m. Oke cheri? Ebyen oke. Mèsi w anpil paske moun lakay ou repouse m. Antouka cheri, m pa nan pale anpil, tèt mwen vrèman ap fè m mal la. Ou a vini yon lòt lè, tande. Epi ok, pa gen pwoblèm, Pa gen pwoblèm, cheri. Se te yon plezi. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Bye bye. Wi, bòs mwen. Pinga w ap gade ti delekan nan wout yo pou w kite madanm ou poutèt yo menm. Ah, bòs la. Se sa m te kapab di w. Bòs la, m ap pase la, bòs la. Ou konprann? M wè w la, e zanmi m ou ye, m salye w, bòs la. Pa pale m de fi sa. Ou wè fi sa? Ou wè fi sa? Li fin mete fin avè m. Paske fi sa ban m twòp pwoblèm. Non, cheri, gade, gade, ou konn sa k pase, m ap esplike w. Ou wè sa w pral kite, ou pa konn sa w pral pran. Alèz. M konprann, m ka konprann sa w di a, men. Paske fanm sa yo fanm mwen renmen w anpil. Alèz. Fò w respekte sa. Men, tande bòs la. Imajine w, pou gon fi lakay ou, ou pa ka soti, telefòn ou sone, pwoblèm. Ah! Menm manje manzè ba ou, jan m di w la, e konsa, manzè ban m twòp pwoblèm menn, m pa ka yon fanm men pwoblèm l ap ban mwen konsa menm. Eskize m wi mesye. Wi demwazèl, pale non. M pa rantre nan konvèzasyon non. Wi cheri, di m. Men yon fi ou renmen konsa, poukisa w ap denigre l konsa devan yon gason parèy ou? Mwen se yon fi tou. Li just ap ban m pwoblèm, m just pataje l avèk yon zanmi m. Se pa, e pa denigre m denigre l cheri. Non, denigre w ap denigre l, mwen se yon fi. M te nan yon konvèzasyon avèk bòs la, m pa konn sa n t ap di an men cheri antoulèka, n a pale tande. Ebyen ok. Bòs mwen. Ok, pa gen pwoblèm, byen di. W ap fòse m pou m renmen ansanm avè w. Se pa vre? Wi. Men lòt lan vini la, l vin denigre madanm ni an prezans mwen. Men, kòman pou m ta fè gason konfyans? Non cheri pa wè l konsa. Paske mwen menm, m se gason, misye e gason l ye. Nou pa gen menm son, nou pa gen menm langaj, nou pa gen menm koreksyon cheri. Sa vle di misye te gen dwa ap denigre madanm ni, epi mwen m pa gen sa lakay mwen cheri. Paske w se yon fanm m trè renmen. Ou konprann sa m ap di w la? Fò w fè kou w konnen pou bagay yo fèt kanmenm cheri. Non, tout gason menm. Non, e pa vre cheri. Menm jan w vin denigre madanm ni an la konsa w ka fè l tou. Non, e pa vre cheri. Mon amour, non, pale avè m cheri. Non, w ap fè l tou, non. Pale avè m mon amour. Non, non. Pa wè l konsa cheri. Pa fè bagay konsa. Wi cheri mon amour, pale avè m non cheri. Gade, vire gade m cheri, vire gade m, pale avè m. Tout gason pa menm. Cheri m di w mwen pa ladann. N ap fè bagay yo kanmenm cheri. Mwen pa ladann. Paske m gen lontan m ap pale avè w cheri. Fè bagay yo mwen non cheri. Non, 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 non. Sa w wè la cheri? Bye bye. Ok cheri. Pa gen pwoblèm, n ap fè rankont kanmenm cheri. Bebe! Beb. Sa gen menm cheri? Kijan w ye? M trè byen bebe. Ebyen pa mwen m poze. Sa kap di m non cheri? La se mwen w rele m la. Wi, bon m rele w la jodi an pou yon bi espesyal. Ou konnen yè nou te wè, men m remake lè m ap rele w, ou yon ti jan mal pou pran apèl la. Non cheri, pa fè sa cheri, fatig cheri. Defwa lè m rive lakay la, m depoze telefòn nan, depi m fin benyen, m kouche, se yon lè konsa m ka al nan telefòn cheri, pa fòt mwen cheri. Ok, men sa pa anpeche m gen ti dout de ou kanmenm. M ta renmen poze w yon kesyon, m pa konn si w ap. Cheri, poze m a ou tout kesyon cheri. Èske se sèl mwen menm ou genyen kòm fanm? Cheri, konbyen fwa m di w sa cheri? Cheri, m pa janm posede fanm nan vi m non cheri. Sèl ou menm m genyen cheri. Pase mwen renmen w, m pa sipoze gon lòt moun sou apre mwen cheri. Depi w di m kwè. Ok cheri. Cheri, fè papi w konfyans. Pase e sèl ou papi w genyen cheri, m pa nan lòt fi cheri. Ok. Imajine w cheri, yon bèl timoun tankou w cheri, poukisa m pral gen yon lòt moun. Ok, ok, m jis kwè w, m fè w konfyans. Sèlman pa gache konfyans lan. Non cheri, pa fè sa. Hey, papi, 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 papi. Dèfwa, lè w gen yon moun avè w, pou kou vle pran l pou timoun ki ret avè w. Fè l sa ou vle, di l sa ou vle, joure l jan w vle, maltrete jan ou.